Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. M pase rapidman se pou m envite nou nan yon challenge ki rele Foulozòf, ke n ka konsidere kòm yon mini konkou, kote ke ou menm ki se slameur, ou ka patisipe avèk yon videyo a kapela de 3 minit sou tit sa, Foulozòf. A note ke ou ka ba l oryantasyon ou vle, ou ka trete sijè a jan ou vle, pale de la politique, de la religion, etc. Men, gen yon ansanm de kondisyon pou fè yon tèks ke m kalifye de foulozofik. Mentnan, avan m di plis bagay, m ap raple nou ke jan ou te konn fè rap nan lane 2000 avèk ane 2022, se pa menm bagay. Stil ekriti yo chanje, enstri yo chanje, gen yon evolisyon ki fèt. Menm jan tou, sa mwen genyen kòm orijinalite, m vle mete l anndan slam nan, kòm on, kòm m ta ka di, kòm on faz, ok, kòm on stil, on tèks ke n kalifye, oubyen on slam ke n kalifye de slam foulozofik. Donk, tèks nou pral ekri an, ya, donk slam nan li dwe foulozofik. Men mentnan, kisa mwen rele slam foulozofik? Donk, si se mwen ki mete sa nan tandans lan kòm stil, kòman m kalifye l? Donk, gen 7 kritè pou yon slam foulozofik. M ap li yo pou nou rapid. Premyèman, fòk li fèt avèk filozofi, fòk li gen filozofi, baz li dwe filozofi, li dwe gen pwezi ladan l, e li dwe gen foli ladan l. Foli an, sa m rele foli, se oryantasyon w bay sijè a, jan l biza, jan l chokan, jan l alanvè. E sa k ap vin rann travay ou a orijinal. Pa egzanp, m gen yon tèks ke m rele slam foulozofik, m ap ret zanj, byento ap sou beton an. Foulozòf, se yon slam foulozofik. Ok, dezyèmman, li dwe gen pou piti 3 kesyon ladan l. Kesyon yo kapab egzistansyèl, fondamantal, filozofik. Kesyon yo kapab kesyone relijyon, politik. Kesyon yo pa dwe gen limit, Dye, whatever. Ok? Li kapab on sipozisyon tou. Ok? Twazyèmman, li dwe gen imou ladan l, men nou di sa pa fondamantal. Katriyèmman, li dwe gen 3 figi de stil sa yo. Li dwe gen antitèz, ironi, oksimò. Anfèt, li ka genyen lòt imaj yo, sa pa deranje. Men 3 sa yo, yo dwe toujou nan yon slam filozofik. Senkyèmman, li dwe kreye dout, li dwe atire refleksyon lakay lektè a oubyen oditè a. Li dwe pran limit ak mond sila, konprann vrèman reyalite a. Objektif li se ouvè je sosyete a. Donk sa se oryantasyon nou ta ka di ki dèyè tout slam ki foulozofik. Sizyèmman, tèks la dwe fou nan direksyon l. Jan li ekri a, jan l oze, jan l frekan. Men, se yon foli ke nou kalifye de foli rezonab. Sa vle di li dwe gen yon fondman, li dwe gen yon sans. Setyèmman, konklizyon tèks la dwe fè oditè a oubyen lektè a wè objektif tèks la, swa nan yon fraz oubyen nan yon mo oubyen nan yon paragraf. Donk, m bay tout kondisyon yo. E n ap fè videyo a, n ap voye l bay nimewo 49 09 78 66, epi n ap pataje l sou paj. Si yon moun ta gon bagay ki parèt flou, l pa konprann, li kapab rele nimewo a, epi l ap ba l tout enfòmasyon. Donk, se sou nimewo a n ap ka voye videyo a. Epi al sou paj la, al pran san nou, li kritè yo, pou nou kapab byen pwodui, epi pou n pataje foli a ansanm. Mèsi, lanmou pou nou tout. N ap di moun ki gen challenge lan, ki sòti premye, ki gen plis like, plis kòmantè, plis vi, l ap benefisye 1 de albòm mwen an, l ap benefisye 2 de pwogram m ap fè a, premye pwogram, premye vant siyati, l ap ka patisipe gratwit. Twazyèmman, m ap anrejistre pwojè li a pou li. Degaje nou! Vens le Penseur.